Ok, m ap fè ti videyo sa, se pou anpil moun mwen wè k ap poste e imaj e videyo lè y ap fè akra, ok. Men mwen nou toujou kenbe menm ti abitid graj la. Si nou yon kote gen kouran, pa tye tèt nou. M pa t vle fè reklam non pou sa, m pa pral montre non an men m ap sèlman di nou l se Ninja a, ok. Men ni, se food processor la, m ap mete sa ladan l, epi talè nou pral wè, ok. Bon, finalman nou wè se Ninja, it's alright, ok. E li pa vann chè, n ap jwenn li nan nenpòt makèt, Walmart yo sitou, e whatever. E ann ale bagay, nou pa nan moman la pou ap vin fè chèlbè. Wè sa wè de koze. Vwala. Kounye a m ale sou bouton, e swa frozen nan, swa la a pou m ba li pulse, ok. N ap pran yon ti moso pou n ka wè. Wè, travay. Li pral ba ou l fen, li pral ba w sa. Ok. Donk ou pa bezwen pè, pa kite kè w sote pou konprann ke li p ap ba w pat akra. Ok. Donk men ni, nou pa bezwen boure l plenn, ok. Nou mete un peu, ok. Nou bouche. Epi pa bliye, bouton n ap peze a pou l ba nou ale e sou konbyen minit, san n pa bezwen e enkyete nou, l ap ba nou sèvis. Se sa, ok. Frozen, nou wè l? Frozen drink, epi baton. Epi nou gen ti akra nou, nou pa redi twòp, ok. M pa vin retire djòb graje nan men moun non, si nou renmen graje, kontinye graje. Men mwen te jis vle pataje avè nou on mwayen ki pèmèt ke nou ganye du tan. Epi sa ki enteresan nan akra a, wè, depi w gen son kraw kraw, sa vle di akra w byen sèk. Ok? Donk vwala, se te ti pataj sa a pou di nou, si nou aletranje, nou pa ka graje, nou pa gen tan, nou pa jwenn moun pou graje pou nou, nou ka blende avèk Ninja, ok? Tande son an? Kraw kraw. M pwofite fè ti marinad, ok? Epi, lè fini m pran ti te, paske w konnen lè w manje gra, fèk ou pran ti te, met sa w vle ladan l, sa w renmen, mete kanèl, jenjanm, ok, e kisa m met ankò, yon ti sitwonèl, sa depann de ou. Ok, men m te jis vle fè ti eksperyans akra avè nou, san n pa bezwen pase twòp mizè, si nou pa gen tan, kraw kraw, pou nou graje, ok? Bon apeti! On bon ti salèz, pwavwon, zonyon, on ti piman, ok? Enjoy!